janm pase sou mizik ankò. Alo. Alo, chéri. Bonswa bebe, kòman w ye? Mwen byen chéri, e ou menm? Ah, ou konnen, m anfòm wi, m ap pase Kote w ye la? Avè w. Ah, ou mèt fon ti moute m nan zòn 45 lan. Depi w annik moute w ap jwenn mwen, ou menm ki bò w ye? Ebyen m lakay la wi. Ah, m ap rive sou ou kounya. Enben ok, dakò, m ap tann ou. Wi, dakò. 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 Bye. Avè m w ap byen pase wi tchou. Byen pase la menn, pa gen anyen k serye tchou. Ah m wè w ak ti fanm nan ou ta pral kraze l wi. Pa gen la mesye, k serye bòdè, sa k gen la? Poze n la mesye. Ah nou poze, nou poze. Sa k cho, sa k tonbe. Sa k tonbe tchou. Gen bon nouvèl pou nou mesye. Ban m nou baz. Avan e pa t poze m anlè a menn, se yon ti mawozo. M ak iPhone mwen nan men m. Ou konn manman m te voye lajan m. Kounya bay. M achte yon iPhone, kounya misye ap vin bay l iPhone. Lè m wè sa, m pa wè non jan m pase sou misye. Se wè yon panse m panse. M pa konn sa k rele panse sa vin nan tèt mwen. Sa w konnen m al di menm? M di konsa, o grann mwen e dyab, grann mwen ap manje. M bo sou misye sa w tande a. Sa w tande a tou. M gentan pran kas misye, m pran tout rad misye, tout sa k te sou li, m dezabiye misye nèt. Anplis ankò m pran iPhone mwen bay, kounya m lage, kounya m lage misye koule nan lari a. Jan w di m nan menm? Misye panse l te ka bon sou mwen. Bon e raketè m ye monchè. M bon sou misye monchè. Misye pa ka bon sou mwen monchè. Kèt non, sa w konnen k gen la menm, m pa prete non menn. M prese m lage tande tchou. Men lage non non mesye. Ok men. Ya m ap poze m la. You know, young rich niggas. You know, so we ain't really never had no old money. We got a whole lot of new money though. If Young Metro don't trust you, I'm gonna shoot you. Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking on cooking the hot box. Ou wè piti te bon sou a menn. Misye sa l ap mache fè nan vil la wi menn. Ou wè misye k di w grann li mouri a li pa fè nou apa. Misye blofe l ap blofe nèg wi menn. Sa w di m la yo misye kenbe m menn. Li pran anpil bagay sou mwen wi bredjen. Misye pa anyen vre non menn. Grann misye pa mouri vre non menn. Misye sa l ap mache fè nan vil la wi apa. An! Yo, misye pran djakèt mwen menn, li pran kas telefòn mwen, li pran tout lajan m te gen sou mwen yo freo. Pa vre monchè misye sa l ap mache fè nan vil la misye. Te wè misye menm. Ah pou m ta konn misye fò ta jere m. Pa gon la menm wi fò ta jere m baz. Enben pa gen cho non apa, sa w ta vle m jere w la? Ah la gon bras kanmenm tchou. Enben pa gen cho menn pase misye m bezwen pou m ka rekipere bagay yo menn. Nenpòt sa w di vle m ap fè l pou ou. Pa gen cho non menn. Ah ou konnen Blondon e menm. E Bondye fè m te kwaze avè w la, si e pa ou menm m pèdi bagay m achte chè anpil wi frè. Yeah man, respè. Kenbe sa nan men w non menn. Yo pa gen cho menn, pa gen cho. Pa gen cho non tchou. Enben kote m ap jwenn misye la? Men misye ou a la menn, la ki nan mouda misye. Pa rete non menn, pa di misye se mwen k voye non tchou. Non monchè ou konnen, n ap kenbe sa an sekrè. Enben ok menn. konnen m rekonèt. An, ou sonje lè w te pran, lè w te brase m, ou te pran tout bagay yo nan men m nan. Ou la w ap ban m manti epi w ap di manman w e lougawou l ye bagay sa yo, w ap fè m tounen bèf. M pa konn bagay sa tande papa. Yo, ou wè tout bagay ou te pran yo ou pral ban mwen yo jodi a la. Lage m papa. Non bon, oh, sa k ap pase misye la? Ou pral ban m tout bagay yo nèg. E pa ban m kout pwen menm. E pa kesyon ba w kout pwen, e revanj bagay mwen m ap fè. Kòmanse ban mwen yo la. M byen kwè e menm ti valiz sa k te nan do. Non, ban m ba w afò menn. Lage kòmanse delage m non. Non e pa de kesyon kòmanse lage w, retire valiz la nan do w. Avan tou kanpe la fò m verifye yo wi apa, pou m wè si yo ladan. Ah ok, ou gen chans yo la. Sinon tou, m t ap fè dlo kò benyen kò la wi apa. Ap ban.